m pral pran l kanmenm. Fi a pa vle pale non. Widiana Bourdeau. I am here. Yo, m rele w nan show, m rele w nan show a la. Met granmoun sou w, m rele w nan show a. Oh, seriously? M lage w anlè nan show a la. Tout moun ap tande w la. Widiana Bourdeau. Oh my God! Oh my God! RFM, my love. M sot fè fanatik yo wè flyers ke w voye a e casting nan w ap fè pou Sendomeng lan. E m te just vle fè w fè yon ti pale de li paske m pa ka bay twòp enfòmasyon mwen menm, m pa mèt li. Ou konprann? Ok, ok, ban m pale pou yo. Mes amours, nou te di Widiana pa sipoze kanpe karyè l. Men Widiana tande nou, Widiana p ap kanpe karyè l. E m ap vini avèk yon pwojè la, yon pwojè tou danble ki se Le Remords. Monchè, pwojè a bèl. Feyton an bèl, nou gen bèl kout plim, nou fè bèl kout plim. Pwojè a bèl mezanmi, moun ki Sendomeng yo, m ap pale pou nou. Se nou sèlman ki ka vin patisipe paske nou p ap pran moun ki lòt kote, se casting n ap fè pou pwojè, se pa casting n ap fè pou pwodiksyon, se pa casting n ap fè pou nou pran moun pou nou mete nan pwodiksyon, men se pou yon pwojè. Sa ka rive moun nan tèlman byen ak, nou kenbe l pou nou fè anpil lòt pwojè avè l, ou konprann? Men n ap pran moun nan pou Le Remords. Mes amours, casting nan se 1500 pesos, se pa chè. Nou poko bay lokal, paske nou gen 2 lokal la, nou gen 2 bèl lokal, nou poko vrèman chwazi. Nou gen 2 nimewo telefòn sou postè a, nou ka rele sou yo. Mesaj yo ap on ti jan difisil pou nou reponn. Please, mes amours, se rele pou n rele, ok? Ok, aprè sa m pral lage, m ap lage postè a sou paj la pou nou fanatik yo. E n ap jwenn nimewo telefòn yo. Mezanmi, ban m pwofite di fanatik yo kòman m renmen yo, paske fanatik mwen yo, yo vrèman motive. Mwen wè bòbòt la yo te pibliye a pa anyen. Ou konprann? Mwen di tèt mwen, fanm bòbòt la. Widiana, Widiana, Widiana. Fanm bòbòt la. Widiana, konsa w lage l menm san filtè? Non, men nou pa gen chwa, nou pa gen chwa, Ricardo. Mon ami, nou rekonèt depi 2008. Yes, nou byen depi 2008. Gade jiska prezan w avè m. Ou konprann? Jiska prezan w avè m. Jiskobou. Ya, m renmen sa, m renmen sa. M renmen sa, e w pa janm lage m. Sa vle di, e fanatik yo, bòbòt la pa t deranje yo, yo just ap kanpe dèyè Widiana yo. Non, m sezi, se bagay sa k pou ta pase, pou m ta wè ki lanmou fanatik mwen yo gen pou mwen. Paske yo pa t vrèman konn ekspoze l. Yo genlè te kenbe lanmou an prive. Ok, m dakò wi. Yo ban m lanmou on sèl kou, m sezi. Lè m ap di w, lè m ap di w, fanatik yo pa pran sa pou anyen non, e mwen menm ki t ap bay tèt mwen pwoblèm wi. Anben, se sa m te di w. E ou ka wè, ou ka wè tout konsèy ke m te ba ou. Paske ban m di w yon bagay, e lè yon moun gen mennaj li, e se nòmal, bon, m p ap ba w manti, m konn gen mennaj mwen ki kouche sou kabann, li pa menm wè m menm m fè foto pou li wi. Toutouni. Ou konprann? Yes. But sa ka rive. Pa gen yon moun ki nan, pa gen yon moun ki nan live. Ou gen dwa anvi wè mennaj ou menn. Ou gen dwa anvi wè mennaj ou konsa, sa k genyen? Ricardo. Yes, baz. Ricardo tande m. Pa gen yon fanm ki nan live RFM nan la ki pa gen foto bòbòt li nan men yon vagabon. Yeah. Konsa w la. Si w renmen nèg ou, si w renmen nèg ou, fò w ba l plezi. Si w pa pre l, fò w ba yon ti foto bòbòt pou li pou l bat yon ti laponyèt. Wè monchè. Dixie Widiana Bourdeau. Yes, yes. Ok. Mezanmi fanatik mwen yo, mwen renmen nou anpil, nou motive m, nou fè m pa kriye ankò, m bay tèt mwen kouraj. Paske m wè si m ap plede kriye pou moun rezo, m ka mouri. Chak lè m monte sou entènèt la, m jwenn yon move kòmantè. Depi w te antre nan mond atis lan, fòk ou te tou konnen vi prive w pa enterese w, se pou fanatik yo l ye. M dakò wi, m dakò wi. E kounya. Moun nan joure m paske m di m fè sèks nan anis a mennaj mwen yo, ou menm ki pa peche ou mèt voye premye wòch la. Yes, ou menm ki pa peche ou mèt voye premye wòch la. Ou kanpe an zafè m wi la. Paske sa pa s on verite. Ban m di w, m pa ka s on verite paske se te jis yon eksperyans m te fè a mennaj mwen. Ok. Li senp, m pa wè poukisa moun yo oblije fache, yo fre, yo joure, poutèt m di m fè yon eksperyans. sa mennaj mwen, m fè sèks nan anus. That's it. Ki sa k genyen? Mezanmi moun yo joure, kontinye joure wi, epi Widiana ap travay pou nou, banm di w yon bagay, pandan w ap di sa, m wè Soukaina te di l tou, Soukaina ki fè videyo Roody Roodboy avèk Roody Roodboy la, Soukaina te di sa, li renmen fè l m pa konnen nan anus, jan l di l la. Ah wi, chak moun gen vi prive yo. Ok. M di, yo mande m si m lesbyèn, m di non. Men m di si m te lesbyèn, m wè tout fanm m t ap tcheke. Ok. Yo fache pou sa. Oh mezanmi moun yo jis pa ka konprann chak moun gen vi yo, yo mennen vi yo jan yo vle. Banm ban nou yon konsèy mezanmi, se mouri n pral mouri lè n fin mouri e pouri n pral pouri, enjoy lavi nou ok. Ok e fòm di w Widiana se pa ou menm se pa premye atis sa rive non ou sonje sak te rive Shassy. Ah anpil moun sa rive anpil moun map gade anpil moun sa rive m pap baw manti map gade anpil moun sa rive. Ok. Map gade anpil moun sa rive ou konprann, anpil gwo atis, m pa bezwen nan fè pèsonalite pèsòn nan live lan, men anpil gwo atis sa rive yo. Imajine w byen, map gade, bon banm pwofite voye nouvèl sa bay moun ki pibliye bòbòt la, mèsi anpil, paske gen anpil moun ki pat konnen m ki vin konnen m, gen anpil gwo moun ki ekri m nan Instagram. Fò banm, Paske yo pat konnen m, bagay bòbòt la fè yo konnen m. Widiana, fò banm kredi a sou sa wi. Ey, aprè sa fòm al gad sa, fòm chita pou m gade l, li mèt te 50 minit fòm chita pou m gade l. M dakò avè w wi. Fò banm kredi a paske ou raple m, ou raple w m te di w, m te di w gen de bagay ki fèt se li ka rann ou pli popilè ke jan w ye a. Gen moun ki pat konnen w ki ta renmen konnen w. Ou konprann? M pap fè pèsonalite. Ou konnen m se yon nèg ki trè koni, ki gen yon pakèt kontak e nan etchenmay la. Fò m di w, m gen yon pakèt gwo mizisyen k ap di m, yo, m wè w byen a ti dam sa depi lontan. Si w gen bòbòt la, voye l ban mwen. Ayayay, ayayay, Gwo, m ap pale gwo mizisyen wi, gwo mizisyen koni. Non, m pa ba w manti, gen anpil gwo moun ki ekri m, m pa bezwen site non moun, m p ap fè pèsonalite, sa jis rete vi prive m. Gen anpil gwo moun, anpil moun m pa t menm panse k ap ekri m, k ap ban m konsèy. Sa yo vin ban m kouraj, ou konprann? M wè m pa dwe abandone paske yo di Widiana ou pa ka abandone. Ou pa premye moun sa rive, ou konprann? Bon, kidnapè al kidnape moun epi l kanpe sou radyo l di l. Alèz. E kòman. Mwen renmen sa. Ok, kòman w ap viv Sendomeng paske ou fèk kite Ayiti, kòman w ap viv Sendomeng e èske e kòman akèy la ye? Jiskaprezan m alèz, m poko konnen si pi devan ma deranje, men m p ap ba w manti jiskaprezan m alèz e m byen antoure. Mwen byen antoure, mwen gen yon staff avè m, nou gen pwodiktè ladan l, nou gen reyalizatè, nou gen konseye, nou gen tout kalite nan staff lan. Epi n ap travay, n ap vini an bèt. Jan m di nou an, mwen genyen pwojè a ki se Le Remords. Mezanmi, pwojè sa se yon bèl pwojè e m ap depanse pou m fè pwojè a paske gen anpil bèl sèn nan pwojè a timoun. M swete nou ale, ale, al abòne ansanm avèk chanèl Widiana Bourdon an. Fè l rive 200 K anvan m lage pwojè a. Epi dan. E fò m di w, Pou jan fanatik yo di yo renmen Widiana, e la la pou yo moutre m si yo renmen Widiana vre. Widiana, ti entèvyou sa m ap voye l ba ou e m ap lage l sou chanèl YouTube mwen an tou. E malgre m poko. Ou mèt voye l ban mwen, èske si w voye l ban mwen, m ap gen aksè pou m lage l sou chanèl mwen an pou ou? Ou kapab wi, ou kapab wi. Paske ou se yon moun m pa ka pa ba w kredi a, paske ou ede m twòp Ricardo. Pou sa w lage l menm? M sonje lontan lè Widiana potko ka menm sou anyen ou konprann, ou se yon moun ki te toujou ap kenbe nou, kenbe nou konpany. Se yon moun andeyò yo konn di l non, se moun ki toujou ap kenbe nou konpany. Ou ban nou anpil èd e jiska dat w ap ban nou èd, m renmen sa. Ou konnen se konsa m ye. Gen moun ki pa konprann sa k rele, gen moun ki pa konprann sa k rele zanmitay, ou konprann? Yo pral bay sa tout non k genyen, men nou pa may, nou pa may, paske nou abitye ak sa. Yo granmoun, yo granmoun yo fè sa yo vle, mande yo, mande yo. Ban m kite yon mesaj pou fanatik k ap joure m yo. Nou mèt te kòmanse joure m, bon, wè m te al pran tan reponn yo nan kòmantè, m ap rann nou sèvis sa ankò. Nou mèt te kòmanse joure m depi Wanamèt rive Lèziwa. M pap okipe nou. M ap di nou I love you bebe mwah. Sa vle di bon m pa bay jouman yo enpòtans paske vrèman yo pa gen enpòtans. M gen twòp moun ki pou ban m love Ricardo. Ou pa wè sa m vle di w lan non. M dakò wi. M gen twòp moun ki renmen m. Sa vle di m sipoze mache sou yon liy ki dwat pou m satisfè moun ki renmen m yo. E fanm nan bèl li byen kanpe. Ah wi, e l gen bèl bòbòt. Bòbòt la Woy! Men djaz la. Bòbòt la gen vyann. Men djaz la. Widiana Bourdeau, Widiana Bourdeau fanm bòbòt la. Oh oh! Konsa w lage l. Yo ban nou, ban m di w Ricardo, yo ban nou yon hit sal, nou pran l, paske kounye a Ayiti e sa yo fè. Gade dat m ap, gade dat m ap fè bon bagay Ricardo. Ok. Ann serye. Gade dat m ap fè bon bagay. M jwe nan yon pakèt bèl feyton. Ann pran egzanp, MK reyalize Banm ma baw. On bèl ti feyton m te pase ladan l. M devèn on bèl feyton. Gen yon nou te fè, gen yon m te kòmanse wè w e nan sa ke ou fè avèk sa, se pa lè nou byen non. Depi avan w fè feyton m te m te nou te byen. Wi, Men m te wi, kòmanse depi wè avan w. m te antre nan bagay feyton nou te rekonèt. Yeah, yeah, m kòmanse wè w nan feyton avèk Stardens, je crois. Ah ok, se sa se jan trouve, se èv mwen, se feyton m, se sou chanèl Widiana Boudon li ye. Gade dat m ap fè bèl bagay, yo pa janm okipe nou. Ann pran egzanp dènye feyton m nan m gen la, Une femme démoniaque. Non, bèl bagay avèk Fednaelle. Tout moun pa kontan paske feyton an kraze, wi, feyton m fè a Fednaelle la. Bèl bagay. Tout moun pa kontan feyton an kraze, se yon bèl feyton li ye, tout moun ap di m Widiana kontinye feyton an non. Men se domaj nou pa jwenn posiblite pou n kontinye l. Non, Si n te jwenn posiblite se ta non, tout mwen menm, plezi m. mwen menm, Widiana, m ap kanpe dèyè w pou kontinye l wi. M konn sa, m konn sa. M p ap kite w kraze sa non. Non, ebyen cheri, feyton kraze a, aktris yo pa deside jwe ankò. Aktris yo pa deside jwe ankò feyton kraze. Ou gran timoun ou konprann sa m di a. M konprann wi. Moun yo kanpe dan, moun yo kanpe dan, aktè yo pa vle jwe. Kounye a se kòb yo y ap defann, se try m ap try la pou m tounen Ayiti pou m al pran kòb pou m peye moun yo, ou konprann? Ok, ok. Feyton sa kraze, m kite m baze m sou Le Remords, m gentan gen 7 epizòd m ekri ladan l deja, e feyton Le Remords se mwen k ap ekri l, e m p ap ba w manti m ap bay tout san m, m pa janm dòmi, m p ap ba w manti, wè depi lè m vin Sendomeng lan, tèt nou ap travay. Mezanmi tout moun kap tann bòbòt yo pataje live la. M tande bòbòt nap tann. Well well mes amours pataje live la pataje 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 pral gen zen pral gen zen pral gen zen. Pataje Widiana ap pale pataje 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 fanm bòbòt la. Wi m konnen m konnen wè si m te konnen live sa ta pral fèt Ricardo m pa baw manti m tap motive fanatik mwen yo paske m konnen m gen anpil fanatik ki Non nou ka m pa konnen jan gen anpil ki pa renmen m yo ki fè kòmsi yo pa wè reyalite a. Gen anpil fanatik ki fè kòmsi yo pa wè reyalite a men li egziste, reyalite a la. E m renmen tout sa k renmen m yo e tout sa k pa renmen m ki vin di m betiz yo, m renmen yo tou paske fòk yo la. Fòk yo vin gade m, fòk yo vin gade m, ou konprann? Ou konn sa m toujou, ou konn sa m toujou di, ou konn sa m toujou di anba live mwen? Si w gen 10 moun anba live la k ap joure yo fè 10 view. Yo fè, yo fè 10 views. Si w retire 10 moun nan, si w ta 100 moun, ou voye, ou bloke 10 moun sa yo vin a 90. W ap gen 90. Kite yo la pou yo ba w views. Fòk sa k ap, fòk sa k ap joure yo la. Pa bliye nou pa lajan, tout moun pa ka renmen nou, se sèl lajan tout moun renmen. Non bon Jezi ki te vin sou latè. Menm Bondye ki kreye nou, menm, menm Bondye ki kreye nou se pa tout moun ki renmen l. Se sèl lajan tout moun renmen, m pa lajan. Ou pa kwè sa. Tout moun pa ta ka renmen m. Jezi ki te vin sou latè ki t ap fè mirak, ki t ap bagay, ou pa wè yo kenbe l, yo ba l baton, yo kloure l sou kwa. Ou konprann te gen moun ki pa t renmen l? Gade, Ricardo, Yeah, chérie. m gen 2 potorik fanm ki se modèl mwen. M gen Blondine Ferdinand, mwen gen Rutshelle Guillaume, mwen pran moun sa yo kòm modèl Ah, ou pa ta ka, ou pa ta ka, ou pa ta ka, ou pa ta ka pa zanmi Ricardo vre, 2 fanm ke m renmen nan etchenmay la. Ayayay! Mwen menm tou, m pa bezwen konn vi prive moun yo, m pa bezwen konn si yo te nan bif, m pa bezwen konnen men se 2 atis m renmen. Men bon, sa, sa e koze Se 2 atis ke m renmen. Men epi m pran yo kòm modèl mwen tou, paske kouraj moun sa yo genyen, fò m itilize kouraj yo mwen menm pou m avanse. Ok. Widiana, ou konn sa k fè m pa tounen sou sa, ou konn sa k fè m pa tounen sou sa k pase a? Gen de moun ki pa t konnen ki, m pa konnen si sa p ap deranje w pou w raple moun yo kòman sa fè rive, paske gen anpil moun ki pa t konnen kòman sa fè rive. Sa pa ka deranje m, bon m di w m rele, bon m di w cheri, non m ogmante kounye a, m rele Widiana Bouton, fanm bòbòt la. M dakò avè w. E èske. Oh, mwen ban mwen hit sal Ricardo sa w vle m fè m pran hit sal la m mete l sou do m mache avè l m avanse avè l. Widiana, èske se yon telefòn ki pèdi oubyen. Ok. Ban m fè yon ti, ban m fè yon ti, ban m, ban m fè yon ti tounen sou sa pou yo ankò paske gen anpil moun ki pa t konnen ki bezwen konnen. Yeah, yeah, yeah. Telefòn ex mari m nan, sa ki mouri an, Jean Lanois Bruno. Ok, Ok. Mwen te nan yon tounaj lakay mwen. Telefòn nan pèdi egzakteman nan salon lakay mwen. E se pwòp moun nan sen m ki te pran telefòn nan. Ok. Nòmalman, telefòn nan pa t gen kòd, paske èks mari m nan se pa yon moun ki te renmen mete kòd sou telefòn li, se konsa l ye, ou konprann? Telefòn nan pèdi, moun nan te pran foto an, li te pibliye yo sou gwoup WhatsApp. Sou gwoup WhatsApp moun nan te pibliye foto yo. Epi, bon, pou kounya la, m pa konn pou ki sa moun nan fè l. M pa konn pou ki sa moun nan fè l, jiska dat, nou poko konn kiyès, men nou gen dout. Ou konprann? Ou konnen tèlman gen ti pawòl k ap pale anba anba, gen moun k ap vin di nou, ou konprann? Nou gen dout, men nou pa konn kiyès ki fè aksyon an. Kite Bondye fè travay li. Yes, n ap kite Bondye fè travay li, e m la, m gen pou m wè tou. Paske mwen menm, wè m p ap bon manti, gen anpil moun k ap di, Widiana, sa w ap fè avè yo? M ap touye, m ap sesi, m di non, kalma, m pa bezwen sa. Dayè, m se yon moun ki pa kwè nan bay maji. Sensèman, m pa yon moun ki kwè nan bagay maji. Ou wè si m te kwè nan bagay sa, gen anpil moun ki fè m mal lè konsa, m pa t ap, m t ap gen yon gwo penn sou do m, m t ap touye twòp moun. Ou konprann? Men m ap kite Bondye fè wout la, m ap kite Bondye fè chemen l, paske pa gen moun ki ka bloke siksè yon moun. M dakò wi. Tankou gen anpil moun ki rayi m, ou konn poukisa? Yo di konsa yo te nan sinema depi 2010, yo te la depi 2007, m pa ka fenk vini 2019 pou m gentan gen tout hit sa, pou m gentan pran plak YouTube. Men m di moun yo sa, sinema se talan w, that's it. Se talan w, sinema rezime de sa, talan w, bote, abiman w. Si w pa ka fè sa, bote a, bote a, bote a, bote a konte anpil. Bote a konte anpil pou sinema, li konte anpil, anpil, anpil. Ni frèch ou, ni abiman w, li konte anpil pou sinema. Li konte anpil, men moun yo pa konprann sa, yo jis rayi m, yo di yo pa ka te la depi 2010, mwen menm pou m vini 2019 pou m gentan fè tout sa. M dakò. Ou konprann? Se pou sa rayisab la, se pou sa rayisab la. De 2019 a 2021, ou gentan gen 150, m wè 155 000 subscriber on YouTube. Wi. Yeah, ou fè, Mwen antre nan sinema egzakteman, egzakteman mars 2019. Mars 2019, mwen fè aparisyon m nan Difikilte Lanmou. Yon feyton ki reyalize pa Johnson Antoine. Se nan premye feyton m te jwe, apre sa se te M Devenn, ki se MK Agency ki te reyalize feyton sa. Maestro Kerwil. Apre sa nou kontinye. Maestro Kerwil, Maestro Ansyen zanmi m. Non, on talan konfime, on talan konfime. Afè pa m. On talan konfime, yes. San m pa bliye salye Jules Jessica Anabelle paske sa se yon moun ke tout kote m rive fò m pale de li. Si m ka Widiana m ye jodi an li kontribiye nan sa paske se li ki te chèche kontak yo pou mwen. Ok, ok, ok. Yeah, se li ki te chèche kontak yo pou mwen. Antoulèka, fanatik yo, sispann joure m. Foto m yo ki te pibliye yo pa t pibliye nan move kondisyon. Gen moun ki fè live, yo di konsa se nan krèy mwen te ye. Non, mwen pa t nan krèy e m pa yon egare, m pa yon timoun piti. Si m t ap fè yon krèy, m pa t ap janm kite yo filme. E ann serye Ricardo, Widiana tap nan krèy ou panse te ka gen kamera? On moun piblik mwen ye non! Widy banm di w bagay cheri, banm di w bagay, mwen menm, mwen menm se moun ki konnen w lontan, konprann? Anpil moun, anpil moun itilize non Widiana kounya la pou yo fè views paske m pa ta ka nan yon krèy, m se yon moun piblik, M konnen si sa pran lari ki valè enpak li ka fè pou m ta kite telefòn ap filme, li pa t ap fè sans mezanmi gen de manti nou pa bay. Epi tou ou konn kisa yo fè, yo tèlman mechan, gon seri de videyo m wè y ap pibliye y ap tiye mwen, m etone. Moun nan yo menm sanble yo pa sanble avè m, m pa bezwen di w, e moun yo konn kò m. Moun yo konn kò m. Gen moun ki gen tatou nan pye yo, m pa gen tatou nan pye m. E yo lage yon pakèt fo videyo, yo di se mwen. M reziye, m pran tout a fòs a kouraj. M pran tout a fòs a kouraj. E m te konn kriye, m p ap ban nou manti, m bay tèt mwen kouraj. Pa gen kriye ankò cheri, kounye a n ap ekri pou n vini, pou n vin travay. E sa l ye wi. E sa l ye. Yes. Ap ekri Le Remords pou nou la, bout pwojè. Le Remords la se bay moun yo on ti apèsi. E èske m ka bay on ti kras de senaryo a? Non, ann kite sa kòm sipriz. Ok, nou bay sa vag boulva. Ann kite sa kòm sipriz, men nou pral envite anpil gwo atis sou li. Nou pral envite anpil gwo atis sou li, depandaman de akò yo, si sa ka mache, n ap avanse. E pwojè a bèl timoun, nou mèt rete tann, pa neglije abòne avèk chanèl Widiana Bourdeau an. Se sou li n ap difize pwojè sa. Nou gen 2 chanèl YouTube, mwen gen Widiana Fens, Widiana Fens ki gen 12 K abòne si m pa twonpe m. Mwen wè gen anpil fake channel sou Widiana Fans, non se pa mwen, mwen gen 2 channel, mwen gen Widiana Bourdeau, mwen gen yon Widiana Fans e ki gen 12 K abòne sou li, mezanmi mes amours al abòne abòne, nou gen 2 paj Instagram, nou gen yon paj Instagram ki se Widiana Bourdeau, mwen gen yon lòt ki se Widiana Boutique, paske mwen gen yon store online mwen pral ouvri, mwen tou fè paj la mache. An atandan map prepare m pou store lan, ou konprann? Entre Widiana Bourdeau et Widiana Boutique la on Instagram, kiyès ki gen plis followers? Widiana Bourdeau an gen plis followers. Widiana Bourdeau a aktyèlman la li prèske gen 200 K, se 200 K nap tann. E m konnen moun ki nan live yo la, si yo motive aswè a yo ka fè m rive a 200 K. M dakò wi. E m kwè nan fanatik mwen yo, m pap baw manti. Si yo motive, yo ka fè m rive a 200 K. Paske nou prèske rive. Nou ka manke on 5000 moun pou nou a 200 K. Ok. Lòt lan, lòt lan se nan 2 jou, m te mande fanatik mwen yo al follow, nan 2 jou yo fè m gen 12 K, nan 2 jou. Fanatik mwen yo se yon pakèt moun resan, alò sa k renmen m yo, ou konprann, se yon pakèt moun resan, moun orijinal yo pa anpil, Ricardo. M dakò wi. M pa konnen si w ta poze nou kèk ti kesyon, mwen la, mwen disponib. E m se yon moun tou, ban m di nou, mwen lè yo poze m yon kesyon m reponn klèman, m reponn dirèk, nou fache, nou di sa te ka ap rive. Men si m pa t vle di l, m pa t ap di l, se vi m, m di l sa pa ka deranje nou nou menm. Ou pa wè sa m di w la non? Alò, RFM, si w ap poze m kèk ti kesyon, nou la, n ap reponn an gran jan, an gran Widiana Bourdeau, fanm bòbòt la. E, mezanmi! Non, m fyè, m fyè! Mwen sa m ka fè. Tout moun gentan wè bòbòt la. Tout moun ap di w fanm sa fè m dwe nenpòt 5 boutèy chanpou, tèlman m achte chanpou pou m bat laponyèt. Widiana, genlè si w ta jwenn lage de twa videyo ankò, de twa foto w ap lage yo wi. Monchè, si m ta jwenn lage, si m te jwenn posiblite a m t ap lage yo wi, men m fè, men m ba yo rèz. Yo mèt kontante yo de sa yo wè. E m pap ban nou manti, nou wè nan ansyen bòbòt la jan l te gwo, bòbòt la vin pi gwo. Se mennaj mwen k ap benefisye sa la. Yes. Allo baby! Konsa l ye menm. Alèz. Ok, e kòm m te pran w nan show a san m pat avèti w, e ou konn se kolòn pa bon ye, e m ka rele w nenpòt lè ki fè m plezi. Nenpòt lè, nenpòt lè. M ka di, e nan moman an la se moun m chat avè l plis sou WhatsApp, se zanmi mwen. Yes, anpil konsèy, anpil konsèy. Yeah, yeah, se zanmi mwen. E m panse ke, e m trè fyè, e m kontan tou, paske ou ap retounen an granmoun, paske e m santi konsèy mwen yo mache. Paske m pat vle ou kanpe. M pat baw manti Ricardo, moral lan te a zero. M tap abandone vre wi. Non. Men ou wè, anpil konsèy, anpil konsèy, anpil konsèy. Ou raple sa m te di w. Men m respekte moun sa yo anpil, e m respekte yo met. Ou raple sa m te di w. Ou raple. Yo pale anpil tou pou yo konvenk mwen, ki fè m ka retounen sou plato. E m wè gen moun k ap di, oh ou sanwont, ou retounen vit. Non, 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 non. Ou raple m sa m te di w nan yon, moun ou wè k ap di w sanwont yo, se menm moun ki fè konplo pou yo te fè w tonbe yo. Exactly! Ou konprann? Sa konnen, yo konnen m gen yon feblès, yo konnen dlo je m pre, m renmen kriye, m renmen di m ap bay vag. Yo mete moun sou chemen m ki pou vin deranje m pou m di m ap bay vag epi yo menm pou yo achte mache a. Enben m sote dan m di non sa p ap pase. Bay vag la se bay edmi an fòs sou ou. Se bay edmi an viktwa sou ou, jan m te di w li a. M retire sa nan plan m e m pa gen dwa janm di yon bagay konsa. Ou wè yo di w pa gen dwa janm di jamè? Non. Bon m di jamè mwen menm. M pa gen dwa janm di yon bagay konsa. Mwen la pou m bay fanatik mwen yo plezi. Paske m wè mesaj yo nan box mwen, m wè kòman yo fistre m. M wè kòman moun yo ap di, Widiana, pa abandone non. Ou wè si m te konn moun sa k te fè w anvi abandone a, menm touye m t ap touye l. Ou konn sa k pase kounya? Wè atant, wè atant ke w te genyen oparavan lè w t ap sòti yon feyton, avèk kounya a, li diferan. Ou ka just gade la, ou lage yon feyton, nan mwens ke yon semèn epi l fè milyon views. Ah wi m kwè nan fanatik mwen yo. M pap baw manti. Wè le remò. Paske nan moman w vin nan pil atant. Menm kote m lage le remò lan li sipoze fè 100 k. Non non la m kwè nan fanatik mwen yo. E le remò son bèl feyton. Son bèl feyton. Bon, wa ban mwen l an prive. Bon wi, map ba ou l an prive. Se an prive map ka ba ou l paske pou fanatik mwen yo li ret sipriz. Ok. Ya, li ret sipriz. Ebyen, Widiana, m panse e nap repale ankò. E n ap gen pou n fè ti pale ankò. Epi ti entèvyou sa, ti entèvyou sa ke m fè a, m ap koupe l pou m voye l ba ou paske m trè renmen, ou trè dirèk ladan l. Epi w jan w pale a fanatik. Non, m se yon moun konsa. Yeah, jan w pale a fanatik. M se yon moun konsa. E sa k fè fanatik ki reyèl yo, fanatik ki orijinal yo, yo renmen Widiana jan l ye a paske m p ap ba w manti Ricardo, m se yon moun ki reyèl, m se yon moun ki dirèk. Bon, m panse si w ta di sa ak yon lòt moun ki pa konnen w. Bon, wi, e pa manti. Imajine w, depi 2000, 2008 a 2021. Se pa yon mens afè, ou konprann? Widiana potko gen twòp lespri tou, non? Non, yon timoun piti, yon ti bebe lala, e ou menm k ap kenbe menm bouch anben m lari, wi. Yeah, yeah, yeah. Wi. Antouka, Widiana, mèsi bokou paske ou te fè ti pale avè nou nan show a. E ou mèt ret tann e m panse ke demen maten si Dye ve m ap voye, m ap voye entèvyou a pou ou. Trè enpòtan e sa fè m anpil plezi, mwen vrèman apresye sa Ricardo. Yon dènye mo pou n klotire entèvyou a avèk fanatik yo, e ki mesaj ou t ap lanse pou fanatik ou yo? Ok, ok, e avan m lanse mesaj pou fanatik yo, m ap fè w konnen ke sa vrèman fè m plezi, paske ou ban m anpil enpòtans, ou ban m anpil valè, ou rele m nan show an, e malgre m pa t menm konnen si se te nan show a m te ye live, Ou konprann? Mèsi anpil e ou konnen m ap toujou gen anpil respè pou ou, ni ou menm tou, m konnen ou ban m anpil respè. Anpil respè. E grenn konsèy m ap kite pou fanatik yo, m toujou di l nan tout show m pase, telefòn ki nan men nou an, sispann detwi moun avè l, paske ak telefòn nan ou ka fè anpil kòb pou viv. M pa di ou ka fè anpil kòb pou rich non, men omwen ou ka fè anpil kòb pou pa chita sou kont gason, ou ka fè anpil kòb pou pa chita ap tann on moun lonje ba ou, ou konprann? E ou ka itilize telefòn nan pou fè sa k bon olye ou chita devan on telefòn a on fake paj oubyen w ap joure pou atis. M konprann wi w ap joure pou atis, men fòk nou gade kote reyalite a ye tou. Banm, jan m sot di yo nan Westerlie Show, e atis yo, yo ka nan kont. Yo ka nan kont aktyèlman la ak moun nan kout lè yo konnen l si map pase nan wout m wè lap mouri m pap kite l mouri ou konprann m pap kite l mouri e m kwè sa pou li tou. Rancune nan pa rive jiske la. Non rancune nan m pap ebyen sak fè gon seri de bagay m wè fanatik yo ap pale m di konsa petèt se ide fanatik yo paske m panse rancune nan paka rive jiske la se vre nou nan kont nou nan ti dispit nou men rancune nan paka rive jiske la. Non. Non, m pa tap dakò l rive jiske la. Tankou fanatik yo ap akize m vòlè. Eh Ricardo, ann serye eh ann serye wi Widiana vòlè telefòn. Monchè, bagay sa m pa bezwen l deranje m. Widiana Bourdeau ke m konnen an, e ki se yon timoun ki kwè nan lekòl li, e ki pat janm ki pat janm ap pale ansanm avèm. Ou sonje w te konn banm kout men pou lekòl mwen Ricardo, depi lè m ap fè nevyèm, m ap lite. Poukisa tout bagay sa? Non monchè fò m ba w love la, fò m ba w love la, ou wè depi se moun ki kontribiye nan edikasyon m Ricardo m fyè pou m pale de moun sa. Bon. Paske papa m mouri depi 2015. Se zanmi. Widiana se ou k vle di l mwen menm mwen m pa renmen paske banm di w Widiana wè jan w ye la. Non w son moun gen anpil respè pou li e w pa t mande m anyen an retou paske gen moun ki t ap fè yon seri de bagay pou ou yo ta pral mande w fanm, yo ta pral mande w fò yo koupe w, ou konprann men mwen menm konsènan ou menm Ricardo m konnen w gen anpil apresyasyon pou Widiana pa w la e ou rann nou anpil sèvis tou m ap toujou ka di sa e w pa t mande m anyen an retou pou sa. Yes, yes, yes. Ken! M dakò. Entra! Antouka, se ou menm ki di li, m pa t menm vle, m pa t ap janm vin sou sa tou. Ou konprann? Men sof ke m konnen Widiana se moun ki sansib pou lekòl li. Ou konprann? Ya, depi se moun ki kontribiye nan lekòl mwen, m respekte sa. Yeah, yep, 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 yep. Paske, m raple m Widiana te di m e fòk li konpoze, fòk li sesi, fòk li sela. Li se moun ki kwè nan lekòl li, ou konprann, paske li pa vle kòmsi e jan l wè medam yo ye deyò a pou l konsa, li pa li vle se li k ap bay tèt li. E m te gade sa gwo anpil, ou konprann. E lè sa, kèlkeswa sa m te genyen an, kèlkeswa sa m te genyen an, m t ap ba ou l pou w jere lekòl la, ou konprann. Yes, yes, anpil love, anpil respè. Anpil love, janm di nou an fanatik yo, telefòn ki nan men nou an, sispann detwi moun avèl, itilizel pou nou fè kòb. Ok, m dakò wi. Paske si nou entèlijan, e sa fè mwen menm m son ti fanm ki entèlijant anpil Ricardo, e ou konn sa. M pase, m lite twòp pou m fè filozofi m, pou m pa ta ka fè entèlijans mwen travay jounen jodi an. Pa telefòn mwen m ap fè tout sa m ap fè, e telefòn mwen k biznis mwen. Men, e Widiana, w al vit vre. Ah, e pa fòt mwen, se se talan Bondye ban nou an wi. W al vit. M pa fè anyen pou sa. M pa fè anyen pou sa. Se talan Bondye ban nou an ki mete nou la. Ok, ok. Antouka. M panse next time, n ap fè entèvyou a, n ap prepare pou li, lè sa n ap fè l avèk videyo. Exactly, wi, n ap fè l ak videyo. N ap fè l ak videyo. E moun yo, lè sa y ap ka jwenn tout Widiana yo. E pa lontan, pa lontan, pa lontan n ap nan studio RFM pou nou pale. Pa lontan, n ap menm kote. Pa gen pwoblèm, m konn sa. Ann sere koze nou, ann sere koze nou. Aya. Ok. Anfòm, anfòm baz, e m te kontan anpil, e fanatik mwen yo, mwen pap janm sispann di nou sa, mwen renmen nou anpil, menm si m konnen gen anpil nan nou k ap joure m, k ap lapide m, ki pa renmen m, e m renmen nou tout. Ok. E m panse n a repale ankò, Widiana. Ok chou, babay. Dakò cheri. E medam e mesye, se te Widiana Bourdeau, e yon aktris e ki fè yon pakèt bagay nan mond sinema, li fè dènye feyton ke l t ap fè la se te Une femme démoniaque avèk Fednaelle e yon lòt bèl atis ankò. E nou sot tande jan l ap pale e nou konn sa k te pase deja.